Ou pa ka kanpe? Ou malad? Non, m pa malad. Why ou pa ka kanpe? Why, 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 why ou pa fè bak? Kèt! Oh! Ou kwis yo, kwis yo move. Ou nan gym? Oh, ok. Ou pouse, m santi ou pouse anpil. Yeah, kwis yo move. Ou gen ti travay pou fè ladan yo. Konprann? Donk, ou kouche, ou mete m sou de pye w konsa pou ap leve. Mwen menm pou leve w? Ou konnen m lou? Non, pa di sa. Ou konnen m lou pou fè, pou travay la yo pi byen. Donk ou kouche, ou ouvri pye w, like ou met pye w konsa, epi mwen menm, like, m antre, epi w ap pouse pye w monte anlè. Dakò. Ou ka fè yon ti vire m wè w silvouplè? Ki mak pantalon an? Ki mak li? Pepe de pepe. Oh, ok. M konn bò figi sa e. M konn bò figi sa e ou menm? Aha. Ou selibatè? Non. Oh, ok, ok, ok. Kisa ki fè w voye demand lan la? Non, m jis voye l konsa pou m salye w. Ah men cheri, si w ap salye m, m pa kwè ou pa ka ap salye m ak yon bò figi. Ou pa ka ap salye m avèk yon bò figi. Kòman w ye? M byen. Poukisa e konsa w vin nan live lan? Kot rès kò w? W ap ka wè. Ah ok. M panse w te selibatè wi. Non. Ah men salye m non cheri. M konnen, salye m non. M salye w la wi. Ou pa ka kanpe? Ou malad? Non, m pa malad. Why ou pa kanpe? Why, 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 why ou pa fè bak? Kèt! Oh! Ou kwis yo, kwis yo move. Ou nan gym? Oh, ok. Ou pouse, m santi ou pouse anpil. Yeah, kwis yo move. Ou gen ti travay pou fè ladan yo. Konprann? Donk, ou kouche, ou mete m sou de pye w konsa pou ap leve. Mwen menm pou leve w? Ou konnen m lou? Non, pa di sa. Ou konnen m lou pou fè, pou travay la yo pi byen. Donk ou kouche, ou ouvri pye w, like ou met pye w konsa, epi mwen menm, like, m antre, epi w ap pouse pye w monte anlè. Dakò. Ou ka fè yon ti vire m wè w silvouplè? Ki mak pantalon an? Ki mak li? Pepe de pepe. Sa gen la? Pa gen anyen non. Ah. M santi m ap mal viv, m ap soufri. Konnen. Sa gen? M pa konnen non. M just, m santi m gon bagay anba kè m. Men non, ou pa gen anyen. Ou santi m pa gen anyen? Ok. Pale avè m non cheri. W ap salye m pou ale oubyen ou gon bagay ou anvi di m? Non. M pa t gen anyen pou m di w. Ou te gen pou montre m? Non. Ou pa t gen anyen pou montre m? Ou te gentan konsa e avan live lan? Ou te gentan jan w ye avan live lan oubyen se pandan w nan live lan ou chanje w? Non, konsa m te ye. Oh, ok. Toulejou. Sa vle di, depi menm avan live lan, ou gentan prepare w pou mwen, san w pa prepare w pou mwen. E sa k rele yon deyès la ye. Yon fòm de pouvwa sa ye. Tankou ou fè yon bagay, m konnen l pral pote yon rezilta. Se sa. Ou gen, ou pa gen son pou mwen ou menm, ou pa gen son imaj anyen menm. Ou pa tande m? Ou pa gen son ak imaj pou mwen. Ah, non. Ah, ok, ok, ok. Ah, men Black la pou jiskaprezan la, yo k ap ban m son sèlman, cheri. Gon moun ki di Black la ap touye w, wi. Ah, men ok, cheri. An menm tan, poukisa? Bon, m pa konnen non. Just yon kòmantè pami tout kòmantè yo. Yeah, ah, men m te kontan pale avè w. Kòm ou pa gen anyen w ap di m, yeah, n ap pran lòt fi, n ap fè yon, kòm ou pa selibatè, m te ka ba w yon ti menaj, ou konprann? Ah, dakò. Ah, men ok, ma chérie. M te kontan pale avè w. Mwen menm tou. Ah.